midi, depi dat m ap tounen priyè midi nan men pastè a, pastè poko janm parèt, m pa konn kote l ale. Pran pasyans, pastè ap vini, li nan wout la. M gentan rele pastè a, pastè ap vini. E lopital mwen ye, m ap pran pasyans lan. Ah, sè Farah toujou ap bay pwoblèm legliz la ou menm. Pastè a al priye pou sè Jidou koz li malad. Ay fout. Se dat sa kot pastè menn? Pastè ap vini menn. Nou tout rete se plenyen kot pastè, kot pastè. Ah monchè nou twòp tan menn, nou fè twòp tan la menn. Kòman twòp tan? Oh non monchè, nou pèdi tan pou ryen menn. Sa pa pase kot on fidèl. Ki fidèl sa? Pastè a ka pase kot on moun menn. Li ka pase kot on moun. Gen pastè pase kote moun nan menn. Li ka pase kot on fidèl. Gen yon pase kot fidèl la. Se pa la pou li jwenn fidèl yo. Si se fidèl legliz la ki gen pwoblèm, li ka pase kot on fidèl. Bon, men tout fidèl la, fidèl gen pwoblèm. E pa sa, li ka pase kot on fidèl. Ah wi, pase kot dyak la ou pran pou li? Ou bon manke fidèl, legliz la konn ranpli. Manke fidèl la. Legliz la konn ranpli. Bon, m vin alè manke fidèl. Pastè a ki pap jwe wòl li, mwen menm m la alè, se li menm ki pa la. E ou li ka pase kot on moun. Li ka pase kot, e paske l ba wòl dyak la ki pap pran pou li a. Prensip. Prensip kisa? Non, monchè, m ap chanje pye m tou. Nan men ranje pye w nan men nan. Non, oh, w ap vin legliz la a tenis. Non, monchè, pa vin bagay konsa. Fèzè w ye. Ki fèzè m ye? Fèzè w ye. Fèzè m ye. E si w pa ede m ap manje. Mwen ap manje. M ap manje. Mwen ap manje. Sa w ap di la ou menm? Misye frekan twòp. Nèg Latibonit m ye. Nèg Latibonit m ye. Mwen ap manje. Enben m ap gade pou wè. M ap fè w rete. E si w pa se k ap pete yo la. K ap pete yo la. Misye pa ka pran pòz bay. Se pou w Ki pastè a parèt la? Ki pastè sa? E pastè te W ap sezi wè sa. M ap pete yo. Enben ok, w ap wè. Kontinye pou wè. Ok. Kontinye. M pa kache pale w. M pa kache pale w. Non, non, okipe, kite l, kite l, kite l. Kite l. Ok. Kite l. Chita, chita, desann tansyon, desann tansyon. Legliz nou ye, desann tansyon. Mwen pete nen an. Mwen pete nen an. Mezanmi, nou fin legliz pou n ap fè diskisyon konsa. E si m pa di pou nou te tann pastè a vini? Se jan k pa bon. Men frè Kenny avè Jean René manke goumen legliz la la. Bon, pastè a te di pou m te fè lakòlèt pou nou anvan nou kòmanse ofrann nan. N ap fè yon ti chante pou la glwa de Dye. Amen. I saw me, Letènèl a ba ou ankò. Bay sa w genyen an, si ou bay sa w genyen. Frape men non. Si ou bay sa w genyen an, Letènèl a ba ou. Si ou bay sa w genyen pou Lesenyè. Bay sa w genyen an, Letènèl a ba ou ankò. Bay sa w genyen. Si ou bay sa w genyen pou Lesenyè. Bay sa w genyen an, Letènèl a ba ou ankò. Bay sa w genyen. Fidèl mwen yo wi. Mèsi Jezi. Se pou Jezi toujou kenbe w la ak laglwa de Dye. Pa gen lanmò. Pa gen lanmò. Se fèmen je ouvri lanmò. Ou ki delivre. Fidèl mwen, fidèl mwen. Sovè m k ape kenbe. Se lanmò. Lapè, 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 lapè. E fidèl mwen yo, sorry. Non, nou va eskize mwen paske m te pase bon kay sè Jidou. Sè Jidou pa t tèlman anfòm, m te pase ba l lapriyè paske nou konnen se sè nan lapriyè ki te ka fè l refè. E sa fè poutèt sa ou wè m ba l ti tan sa a ki m pa t ko vini an. M konnen anpil nan nou menm ap fache, men nou va eskize mwen dèske m te pase bò kay sè Jidou. Lapè avèk nou. Amèn, pas. E sè Elta, ou te fè lakòlèt la pou mwen? Wi, pas. Ban mwen, konbyen ki antre la menm? Bon, fò kontwole non, ou pa kontwole. Enben, fò kontwole, sè Elta, fò kontwole kòb la. Se kontwole non. Bon, pastè poko vini, ou ta fè yon priyè, ou ta rale yon kantik ou chante, si ta fè kòb ou vini Sè Baby, sè Baby, sè Baby, pè la sè Baby. Wi, pastè, chante, m ap kontwole l pou m ba w kontwòl la. W ap kontwole l? Pa gen pwoblèm. M ap pran kontwòl la pou ou. Eh, pastè a genlè fè li deja tounen yon biznis. Frè Milka, frè Milka, ou konnen m p ap travay frè Milka. E lajan timoun yo frè Milka. Ebyen pastè ou pran legliz la kòm yon antrepriz. Non e pa sa Milka, ou konnen m p ap travay, se biznis mwen frè Milka. Mezanmi pastè. Sa w wè dyak la. Sa pa bon pastè. Sa w wè dyak la. E sa w wè sè Marilyn. Sè Elta, sa sè Elta. Sa te ka manifeste? Men sa se vòlè li ye tou wi. E pa lapriyè. Dyak, e pa fòt dyak la. E pa fòt ou. Pa fòt dyak la. E pa legliz tounen biznis. Se pa diskisyon vin fè la, se pou chante. Ah frè Milson, pa di sa frè Milson. M ta m pap travay. M pap travay. Satan ki antre. Fò priyè pou yo chante, chante pastè pa okipe yo. Enben, mezanmi, ann pa fè diskisyon, ann. Sanble mwen dekouraje, sanble m pa ka sipòte, sanble m pa ka kenbe wo wo wo, lè w gen yon pwoblèm, pa pote l bay zanmi. Lage l ap rele Letènèl. Tanmou kite w. Mwen dyare na kite w. Lage nan pye Letènèl. Si sòsyè a kite w. Lage nan pye Letènèl. Mwen si lougawou sal la kite w. Lage nan pye Letènèl. Mwen si manman w lage w. Lage nan pye Letènèl. Si madanm ou kite w. Lage nan pye Letènèl. Mwen si lougawou a kite w. Lage nan pye Letènèl. Sanble m vle dekouraje. Sanble m pa ka sipòte. Sanble m pa ka lage men w. Woy. Si malfektè sal la kite w. Lage nan pye Letènèl. Woy si madanm ou kite w. Lage nan pye Letènèl. Nan pye Letènèl. Pastè, sa sa ye la? Kèk, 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 di m, di m, Te wè sa pou pastè sa. E pa pastè a lage nan pye nou? Ou pa frè, pa vre? Di m, di m. Ebyen medam, m panse ke m pral pran plas avè frè Kenley pou l pase mesaj la pou nou. M panse ke ak Jezi, m panse nou tout pa anfòm, so frè Kenley, m panse ke m pral chita jis pou kontinye avè rès travay la pou nou. Kote mikwo a pastè? Pa gen pwoblèm non, frè Kenley. Ebyen jis ba moun yo la. Lapè Bondye avè nou. Amèn. Lapè Bondye avè nou. Amèn. Nou konn sou kisa prèch la ap ye jodi a? M poko konnen non. Alphonse pral priye avè nou. Legliz, lapè Bondye avè nou. Amèn. Gen anpil moun ki vin nan legliz, yo pa vin fè anyen, se veye afè moun. Amèn pastè, w ap byen pale. Legliz pa gen bagay sa yo. Gen youn la m te wè konsa menm. Ok. M ap kontwole anpil sè nan legliz la. Gen yon sè la, gade yon sè, gade yon frè. Men jan te manke tout dan, men kounya l ap vin legliz avèk mwen. Oh pastè non pastè oh. Bagay sa yo pa fèt anndan legliz. Amèn. Ba yo pastè ba yo. Nan Women konbyen vèsè? Gade, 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 gade tèt dam nan ki te konn ap vin la tout tèt avèk tèt li tou pwòp. Tèt li grizon grizon. Amèn mwen pastè. Amèn fo cheve. Fo cheve sa yo pa se satan. Amèn pastè ba yo. Satan satan satan. Kòman ou wap legliz la? Padon. Sè baby. Gade. Men sè ou pale twòp nan legliz la. Map pale. Sè Fara ki ki bi priyè a? Sè Fara retire linèt la nan je w. Sè Fara m ka pale avè w banm bi priyè a. Sè Fara m ka priye. Alelouya. Pastè m bezwen fè pitit m pa ka fè pitit. Hay sè Fara. Ou bezwen fè pitit ou pa ka fè pitit. Alelouya. Se chèn yo. Map mande Bondye pou chèn yo kase. O non de Jezi. O non de Jezi. Pastè. Pou chèn nan kase. Leve men w anlè. O non de Jezi. Sè Fara m santi map transfòme sè Fara. Sè Fara. Map transfòme sè Fara. Sè Fara. Si santi w pa ka fè pitit sè Fara. Kabann nan ou santi pati di malè konnya Fara. Se fò pandye sè Fara. O non de Jezi sè Fara. Frè m pasta. Pa janm fè non sè Fara. Se levanjil mwen ye, m pap pandye. Pa di se levanjil mwen ye, ou pap bay yo pandye w sè Fara. Fò pandye sè Fara. Se pou bay nèg la pandye w sè Fara. Alelouya. Tout otan w fè l wap pi konn fè l. Tout otan w fè l. Alelouya. Pou l fè l, pou l fè l, pou l pi konn fè l sè Fara. Fò konn pandye sè Fara. Fò konn pandye sè Fara. Paske lòt byen antre anndan. Depi jodi a menm sè Fara. Depi jodi a menm sè Fara. Ale sè Fara. Ale sè Fara depi jodi a. Depi jodi a menm sè Fara. Ale sè Fara. Fè nèg ou pandye w. Tout kaka bann sè Fara. Pa pè non limena pa. Pa pè non fè pandye w non limena sè Fara. Fè w antre nan don limena pa. A chak fwa w konn fè ou pi konn fè sè Fara. O non de Jezi sè Fara. Alelouya. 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 Alelouya sè Fara. O non de Jezi sè Fara. O non de Jezi sè Fara. Jodi a chèn nan kase o non de Jezi sè Fara. Alelouya amen glwa a Dye sè Fara. O sè Fara. Alelouya. O sè n ap sone. O non de Jezi. L ap sone o non de Jezi. Se pou Bondye fè viktwa pou ou. Chèn nan kase o non de Jezi. Alo. O non de Jezi. M legliz la la, on kè midi m ap pran la. Ke chèn nan kase. Chèn nan kase. Kòman? O non de Jezi. Chèn nan kase. O non de Jezi. Bòfrè, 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 bòfrè Benson non, nan, pastè Benson nan m ye, m ap fè yon priyè midi la. Ou konnen m gen anpil pwoblèm. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Wi, m tande ap di chèn nan ka tire priyè. Ke chèn nan kase. Au nom de Jésus. Chèn nan kase. Au nom de Jésus. Sè Farah. Au nom de Jésus, Farah. Chèn nan kase. Chèn nan kase. Chèn nan kase. Souke non men non. Souke men non. M pa kontan non, paske pastè ap priye avè m midi. Nom de Jésus. Chèn nan kase. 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 Nom de Jésus, sè Farah. Chèn nan kase. Fèmen je w. Ay, ay, ay. Fèmen je w, frè. Fèmen je nou. Fèmen je nou. Mwen pa vin legliz. Paske mwen legliz kounya tou yon biznis. Pafwa, pafwa nou pa ka vit la, koumen se kèk lougawou k ap bay pwoblèm nan. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ke chèn yo kase. Au nom de Jésus. Ke chèn yo kase pou sè Farah. Au nom de Jésus. Frè Maxime yo. Au nom de Jésus. Kòman nou ye la? Non, kòman nou ye la? Non la, frè. Cheri. E lè w te ye a? Pastè, frè m nan. Felisitasyon. Mèsi frè. Paske m nan telefòn avèk madanm mwen, m te dwe ap di fòk chenn yo kase. O non de Jezi, jodi a pou pastè, frè madanm ou. Priyè a moute, gras la desann pastè. Pastè, felisitasyon lòt fwa ankò. Paske m sot nan goumen avèk yon malfini ki rele Black, chenn nan kase fè de moso.